Ou pa t janm gen avè m a kè. Tande, non. Si w ap mete m kòm ènmi la, sa e ou k konnen. Se pa ènmi, ou pa t janm zanmi m a kè. Se manti. Si w ap mete m kòm ènmi la, e ou k konnen. Dey, m ap fè w konnen se o zo m ye. Mwen tonbe, mwen ka bite, Ah, pa ban m pwovèb zanmi, pa ban m pwovèb mon ami. Lè m t ap pale avè w la, ou pa t koute. Jodi a. Se pa kounye a pou w ap ban m pwovèb, sa k fè w pa t ban m pwovèb sa yo anvan tou? Sa pa t ka bay li anvan? Hein, kisa? Ou pa t ka bay li anvan, pwovèb sa yo anvan? M ka konprann sa w ap di a, men konn se wozo m ye. Mwen gen metye, mwen etidye. M ap toujou jwenn djòb mwen pou m travay ankò. Mèt fè m konfyans. Mon ami, ban m di w Se valè ki konn valè. Yon lyon pa janm dòmi, pa janm mouri. Lyon toujou dòmi. Ban m di w ti grenn pawòl. Wè, pandan w ap di valè ki konn valè an tou. Se dòmi m ap dòmi. Ban m di w ti grenn pawòl. Pandan w ap di valè ki konn valè, wè mond lan, mond lan pa gen pitye pou pèsòn, frè m. E tout moun degaje yo. M konnen pa gen pitye pou pèsòn. Men yon sèl pawòl m ap di w. Yon sèl pawòl m ap di w. Sous la ka sèch, men dlo a p ap janm tou la bay dlo a ap toujou la. Wait monchè. Mwen sa nou pa vle tande m ap toujou di. Mwen menm m ka toujou la pou antanke zanmi men. Moman sa son moman. Ralon tout yon fanmi deyò la. Yo frè, yo frè. M ap di w sa. Nou ansanm twò lontan pou n ap fè diskisyon sa la. Men misye k ap fè diskisyon an. Non, e pa diskisyon sa. E misye moral li kraze ki fè diskisyon avè nou an. E pa diskisyon moral. Yon jou gen pou w ap chèche m frè. Yon jou gen pou w bezwen m nan baz la. Alhamdoulilah, m pa divize nan baz la non. Men, si nou te 3, M panse ke mwen di, lè w la m pap la, lè Dja la m a bò kot Dja. Ah, si se konsa w ap fonksyone, mwen menm m ap oblije pran l jan m ap oblije pran l jan w vle pran l nan la. Ou pa moun pou zanmi frè. E poutan frè, e sou kè m pote w wi. Tèlman pote w sou kè m, tèlman pote w sou kè m ou lou wi frè m. Pran bal ou o fon menn. Ah, sa misye, gad sa misye fè li menm. Yo, sa fè m mal wi papa men. Li fè m mal tou menn, men misye menn, men. Ilèvrè ke w gen rezon, ou gen rezon an vre, paske w te pale, ou te pale men. Ah, pa m bon la. Non, men. Ou wè l kounya? Sa fè m mal menn. Ou wè l kounya? Nèg la nan pwoblèm li menn, fò n te ka jere sa menn. Yo. Talè, ban m di w frè m. Ah monchè menn. Gen de pwoblèm se ou k chache l, ou konn sa? Monchè m dakò a sa w di, pou jiskaprezan èske m di w pa gen rezon menn? Ou gen rezon men, frè m, devan nèg la ou pa ta aji konsa devan nèg la. Fò w oblije di l frè m, se sa k zanmi menn, fò w di nèg la bagay la nan figi l menn pou l ka, pou l santi l mal, pou l pran egzanp menn. Èske w konprann? Yo, m nan pye misye wi menn. M dakò ansanm avè w. Men kounya èske w konn kote l ap dòmi la kounya? Men ban m di w yon ti grenn pawòl. Ban m di w. Ou gentan konnen nou pa gen pwoblèm ansanm avè l. L ap tcheke w monchè, l ap tcheke w. Li konnen w pa gen pwoblèm avè l, l ap tcheke w. Ou konnen l ap tcheke m, sa vle di si l tcheke w menm ou pa pou fè pòt pou li. Non, l ap tcheke w. Ou li pi alèz avè w. M gentan konnen l ap tcheke w monchè, pa enkyete w, l ap tcheke w monchè. E si l tcheke? Ou pa pou fè pòt pou li? L ap tcheke m, bon, jan misye vire la, l ap tcheke w monchè, l ap tcheke w menn. Antouka, m p ap twò rete la tou non, patnè. Bagay sa te demoralize m la frè m. Mwen, yon kout gwòg pou m t al pran la. Mwen pa gen ti chaj la patnè, fò m al jere yon bagay, m pral pase nan ti restoran pi ba la m pran yon bagay. Enben n ale non menn. W ap rive avè m? Enben n ale non menn. Ki pa chalè kolòn mwen, m desann ba. Oh, sista, dat sa misye poko rive toujou? Men fon ti tann, petèt li ka pran nan kote si w pa janm konnen. Oh! Piga w sou kontwòl ba ou non, sou fèt ou a. Ou seryèz? Se pa vrè. Ou toujou la pou gade afè moun. Ou wè si w t ap koute l. Ou wè si w t ap koute l la. Merci ma chérie, tu as. An m ap tann talè w pou m di w bòn fèt. Ou seryèz? Oh oh. Wi! Oh wè! Oh! Surprise! Baby! Sa k ap fè dat sa? Ah cheri, m te konn ti difikilte, machin nan t ap ban m pwoblèm nan lari a, sa fè m rive. Oh! Kòman ye, nou anfòm? Nou kòmanse selebre fèt la jodi a? Nou menm nou t ap tann. Se nou ki te manke. Kounye a n ap kòmanse paske se ou nou t ap tann. Yeah, fèt kòmanse. Kòmanse gad sa tou cheri, m pral rele nan kòlmado a la pou yo ka pote kèk Chanpay, sa n ap bwè yo, ay sa yo a? Oh, sa w al la pran. Anpi ok. Men talè bebe, kisa sa ye? Ban m al devan. Bebe talè. M vle ouvè l devan. Sipriz. Men pa obligasyon pou ouvè l devan cheri. Paske m vle sa, silteplè. Devan zanmi w yo tou? Wi. Silteplè. Tanpri. Fè l, fè l. Oh, Senyè, kisa l ye? Fèmen zye w, hein? Non, di m, ou ka. Ou ka ban m yon ti esplikasyon de moun sa a? Kòman ou fè rekonèt li ki. Non, di, please, di m sa mwen. Antouka, de tout fason, m panse se pa mwen menm ki esplike w li. Si w wè l pa fè l, se mwen menm ki ta sipoze fè l. Anplis. E pou byen di w, tout sa m t ap fè yo, tout bèl prestans, sou machin, kòb kay, tout bagay sa yo an, se pa mwen menm ki gen yo vrèman. Pou byen di w, Wed pa janm pèdi travay li vre. Ok, Wed toujou nan djòb li. Kòb kay la mwen te ba ou avan yè a, se Wed ki ban mwen li. Ok, se kòb Wed li ye. Eman, menm fresh, ou menm mayo sa, ou pa ka di ou pa konn wè l sou Wed. Si w ap gade byen. Tande sak nan pye m nan, ou pa ka di ou pa konn wè l sou Wed. Ale di, mwen m pa gen anyen, m pa posede anyen. Se jis, kòman m te ka di w? Jan m di w lan, li pa pèdi djòb li vre. Li jis t ap eseye. Poukisa w fè m sa? Bon, se pa mwen menm, se pa t sa m te vle non. M pa t janm vle pou relasyon ou avèk Wed kraze. Men, anpil jèn fanm jounen jodi, yo toujou kite lajan pran devan yo. Se sa m te ka di mwen menm. M panse, bon, sa ap sèvi w kòm leson pou demen si lè w jwenn yon moun, kèlkeswa sitiyasyon ke l te ka rive, ke l te ka tonbe ladan l nan, pou pa kouri ba l do, pou yon moun k ap fè w bèl òf, k ap pwomèt ou, di w ke l ap fè pou ou, tandiske w pa konn kot moun nan, kiyès li ye, kisa l fè, kote l jwenn kòb li genyen yo. Anpil nan nou, jèn sitou pou jèn jounen jodi a, sa k nan djab, sa k nan masisi, sa k nan tout sa k pa bon, pou yo ka byen vire, devan zye nou, nou menm tout sa nou wè, nou panse moun nan se kòb li genyen vre, se tout sa l posede se pou li wi. Pou byen di w, Wed pa t janm pèdi djòb li. Se nan vakans li te ye, li tou pwofite vakans lan pou l ka pase w yon tès. Wed, monchè, M rele w la, se pou m fè yon ti pale avè w ki trè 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 enpòtan. Wi patwon. Daprè eksperyans mwen, m pi gran pase w, m gen anpil bagay m konnen, w konnen m trete anpil ka nan tribinal. Wi. E kòm w apèn gen 1 an nan travay lan, ou pa konn e koutim sa m abitye fè, men depi moman sa rive m toujou pran yon mwa konje. Tout kliyan konnen nan moman sa yo, yo pa jwenn sèvis mwen. Ok patwon. E kòm ou s on moun ki veyatif e ou trè e serye sou responsablite w, e m vle Ou menm tou ou jwi mwa konje m pral pran la. Ou mèt fè sa w vle nan mwa sa, m pa konnen, sèlman pa gate ti kòb ou, ou konnen w ap bezwen yo. Gate sa w dwe gate, gate sa w ka gate. E m pral nan vakans. Men, fwa dènyè pandan ke m te fin ba w nouvèl e m ap ogmante kòb ou, e m tande w t ap pale a madanm ou. Te di, genlè ou te pwomèt li w t ap chanje kay ou genyen, w t ap achte yon pi bèl oubyen yon pi gwo kay, m pa konnen. Epi w te pwomèt ke ou te di l kounye a w ka pral, ou pral ka achte machin nan pou li. Bon wi patwon. Monchè, daprè tout ka m rezoud nan kabinè sa e bagay ki pase nan men w tou nan dènye mwa sa yo, ou ka wè anpil moun vin fè plent, ka m ap trete yo se ka divòs plis se divòs. Bagay separe byen sesi sela, gason an di fanm nan te vin jwenn li a byen sa, fi a di l pa bezwen konnen se pou byen yo separe 50 50 bagay sa yo. Monchè, ou pa janm konn fi. Wi patwon. Fi toujou gon dènye kou nan men l. M vle di w tout tan sa bon, fi an li menm l ap onore w, l ap bat pou l chame w, l ap fè tout sa k nan li menm pou toujou enterese a bezwen l. Men, 70 pousan fi, sitou nan syèk sa n ap viv la, yo p ap pase mizè a gason. Wi, sa se klè. E avantaj ou gen ou poko gen pitit a madanm. Kòm s on jèn timoun, nou se de jèn, m vle ba w konsèy granmoun sa. Ou ta sipoze nan moman sa w pase madanm ou yon tès. M pa konn si w ap gen kran a matirite pou w fè sa m pral di w fè a. Eskize m wi patwon, pou m pase madanm mwen yon tès, nan ki fason, kisa m pral fè? Ok. Si se pou renmen, madanm mwen renmen m, menm lè ke mwen poko janm viv yon moman difisil avè l. Depi lè mwen avè l, m ka di ke n ap byen viv. Men pou renmen, m panse madanm mwen renmen m. Ok, se lè, vwala. Li jwenn ou ap travay, nou kontinye ap viv, dèzane ou toujou ap travay. Pwoblèm li toujou rezoud, pa vre? Wi. Ebyen se la. Kisa w pral fè? M vle ke nan mwa konje sa, ou pral chita lakay ou pou di madanm ou m revoke w. Rive lakay ou, ou prèt pou mouri, ou prèt pou tonbe paske patwon an revoke w. Pou wè aprè yon semèn, l ap mande w kòb pou l al nan salon, kòb pou l fè sesi, kòb pou l fè sela, di l ou pa genyen. Pou wè reyaksyon l. Si li pase tès sa, avan mwa a fini, m ap voye w fè yon semèn konje avè l, m ap achte tout biyè avyon, tout bagay, otèl 5 etwal. Patwon, kòm se ou menm ki mande pou m fè l, m ap fè l. Men mwen pwomèt ou ke w ap wont, paske madanm mwen renmen m anpil. Non, pa met wont ladan l. M ap fyè. Ok. W ap fyè. Ebyen w ap fyè de madanm ou. Ke w gon bon madanm konsa. Ou mèt fè m konfyans. E m di w, jou w ap achte machin nan, m ap bay yon 30 pousan nan machin nan. Pou m demontre w ke ou s on nèg m renmen anpil. M pwomèt ou ke. M renmen bò kote w, m renmen travay ou. W ap fyè de relasyon m nan. Bon, m ta swete sa. Fè m konfyans. W ap ekskize m wi, si m voye w pase l tès sa. Non. Men w pa janm konnen paske nou la nan kabinè a, si ou gen anplwaye a, l ap ba w bon sèvis, fò w panse a fiti l pou demen si Dye tout sa l fè pou yo pa rete on sèl kote, pou demen si Dye l al pase mizè pou l nan di si m te konnen. Ou pa janm konn dènye zèl kat la ki anba men fi an kisa l ye. Se bon konsèy m ba ou la. Dakò. Antouka, kòm ou kwè nan madanm ou, men l pa janm twòp, ni l pa janm derespektan tou pou ta pase l on ti tès. Dakò patwon. Sa m di w la, mete l an aplikasyon, panse l byen, epi al fè sa. Pwomèt ou m ap fè sa patwon. Yo apa, se jan m di w la menn, m vrèman kontan menn. E m pa kote ke m te ka, bon si m te ka achte on mont pou m te ka met madanm mwen, pou kontantman sa ke m gen an, m t ap fè l papa. Monchè, Antoulèka menn yo, m kontan pou ou anpil e sa fè m plezi ankò menn ke w gen souri sa sou vizaj ou e nan kè w tou an menm tan. Si w vle antanke zanmi menn, m gen yon ti konsèy pou ou. E kisa frè? E m pa vle w kòmsi pran sa mal pou di ke m ap antre nan relasyon w, nan vi prive w non menn, men ou konnen patnè m wi sa vle di fò m chèche yon fason kanmenm si m wè m te ka ede w pou m ede w. Ya m konprann. Yeah man. E depi lè w ansanm a madanm ou, ou poko janm tonbe sou mouda. Ya sa e klè paske depi lè m rankontre l m t ap travay, m te gen, kanmenm nèg te ka manje. Ya. Monchè, sa w panse menn si w ta pase madanm ou yon tès? Yon ti tès kòmsi pou fè konnen ke w pèdi travay ou menm pou yon 2 mwa, ou konprann? Just pou w wè reyaksyon l. Pou w wè si tout sakrifis sa yo ke w ap fè pou li an men èske l merite yo menn. So, se yon tès, ou konprann, m pa vle w pran sa mal non menn men. Paske, yo souvan di w menn, ou toujou wè sa fèt nan vi an menn kote ke yon moun, kote ke fi an ansanm avèk yon nèg pou byen materyèl li sèlman men pa gon lanmou vre menn, ou konprann. Paske sa fèt anpil nan moman an la, sitou nan syèk sa ke nou ye an. Afè sa k rele vrè lanmou an menn yo, adje. Monchè frè, m konprann ou. E kòm ou mande m fè sa, m panse ke m pral pale a patwon m pou m wè si l te ka ban m yon ti tan konje. Epi konsa m ap gade m wè si m te ka jere sa. Men m pwomèt ou kanmenm, w ap fyè de relasyon m e w ap fyè de madanm mwen. Paske m pa kwè madanm mwen fè m wont. Ok, so mwen m t ap byen renmen swete sa tou paske m pa ta renmen apre pil kè kontan sa yo epi kounye a pou vin gon tristès menn. M pwomèt ou sa. Ou konprann? Ebyen bro, jere sa menn. Kòm nou di son, epi n ap tann rezilta menn. Black, ou konn misyon sa, se pa yon misyon ni al damou. Se sa ke mwen ba w fè a. Dayè m ap depanse nan ou menm, mwen peye w kòb mwen pou fè tout bagay pou mwen. Dakò? Mwen te di w deja, patwon pa m pa kanpe m nan travay la. Se yon vakans ke mwen genyen, mwen vle itilize vakans sa pou m konn si madanm mwen renmen m. Dakò? Jodi a, ou di m ou gen rankont avè li a vre, m ap met kòb nan pòch ou. Fè sa w vle, ou mèt depanse sa w vle. Nenpòt sa l mande w, pa ezite. Men e si l pwofite lage ban mwen, èske m ka pran? Degaje w. Men, m pa vle w al damou. Ou ta damou, m ap tiye w. E m ta konnen ke m se pa fanm nan, ou ret viv avè l, m ap tiye w. E se li k vin damou? Nenpòt fason m ap tiye w. Se paske m renmen madanm mwen, mwen damou l ki fè m ap peye w pou fè travay sa pou mwen. Men wi, ban m di w, m gon ti pwoblèm. Kisa ankò? Èske l dous? Paske mwen m gen pwoblèm depi fanm nan dous m pa anvi kite l. Si se pou dous li dous. E si w al goute, ou pa mande rete, ou mande rete, m ap tiye w pi rèd. E pou dous sa menm m ap al tiye w. Men kòb. Sa, fè sa w vle. M ap fè sa w vle. Nenpòt sa l mande w, pa ezite ba li. Ba l tout sa l mande w. E ou di m se bon mwen mèt pran wi. Pran. Men ou ta tonbe damou, m ap tiye w. Ou viv avè l nan kay, m ap tiye w. Men, fè sa w vle, m peye w. Misyon m se al gade si madanm mwen renmen m. Men. Mwen pèsonèlman, misyon an se te jis pase w tès la senpleman, pou l te kapab apwouve e konfime daprè ou menm renmen ke w di w te genyen pou li a, lanmou ke w di w te genyen pou li a. Mwen menm avè w pèsonèlman nou pa ka kontinye, sa ap rive kote l rive a paske misyon an se pa t renmen w e kontinye ansanm avèk ou. Misyon an se te jis pase w tès la. Wade itilize mwa vakans li an jis pou l te kapab pase w tès la. M panse ke si gon bagay pou jere, w ap chache jere l ansanm avèk Wade, ke mwen menm pèsonèlman. Se akoz de ou menm, ou menm ki fè m fè sa. Tout sa m fè sa pou li. Non, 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 kite sa, kite sa. M pa bezwen pale de sa avè l. Mwen te vle konsèy sa avèk ou. Poukisa w fè m sa? Antouka, m pa t fòse w non. Men m te ba w konsèy. E pa w bon konsèy m te ba w? Kounye a poukisa w prale pou nou? Kounye a w vin fè m pèdi mari m. Ou t ap nan lari la pitit. Lè w prale. Bon, m pa t renmen w. Kounye a w pran sa pou leson, w p ap pran vye konsèy zanmi ap ba w. Tout lè m t ap pale w la w pa t vle tande, w te koute tifi sa k t ap mennen ba w vye konsèy yo. Kounye a mwen wè sa w pral fè kounye a. M pa t fòse w non. M pa t fòse w non. Stop! Stop! Silteplè stop! M pa vle aji plis tanpri. Ou mèt ale, silteplè nou mèt ale kite m sèl. Bagay yo melanje. Si m pa t al nan koute konsèy zanmi, m te rete, m te sipòte mari m, jounen jodi a, tout sa pa t ap rive. Zanmi la se toutotan sa bon kou sa pa bon tout ap vire do ba ou gade. Li fin, li fin rale m mete m nan fènwa, kounye a la li vire do l.